Ban m di nou yon bagay. Èske w te konnen ou kapab ap viv avèk yon moun anndan yon kay, li pa mari w e li pa madanm ou? Nou pral di m manti paske nou poko konn poukisa. Wi, lasosyete ap jije ke li se mari w, li se madanm ou koz n ap viv ansanm. Men anndan kay la, nou pa madanm a mouche. Kòman fè moun sa li bò kote w li pa santi l alèz? Moun sa, lè l bò kote w se telefòn li ki priyorite l. Ou ka wè avè w li byen serye, pandansetan nan telefòn li ou wè l ap bay yon bèl ti souri. L ap pale avèk mèt kè l. L ap pale avèk moun ki fè l santi l byen an. Pandansetan ou menm, li pa alèz bò kote w. Li pa santi l byen ansanm avè w. Li pa mari w. Li pa madanm ou. Nou jis anbarase yon kay ansanm. Nou jis anndan yon kay ansanm, men l pa mari w. Ou pa t ap janm panse yon bagay konsa. Petèt moun sa poko jwenn yon mwayen pou l debarase l de ou, men l pa mari w. Kite yo pou m wè. Gade figi w pou w pa kite yo. Di m kilòt yo pwòp deja? Èske yo pwòp ou tann yo deja? Pa fè m bagay sa mouche. Chita la. Pa fè m bagay sa. Pa fè m rache bò kou la. Chita la. Pa sa. E pa w kenbe telefòn ou nan men w ap filme m. Pa fè. M ap filme w menm men ni. Non, non, pa fè m sa. Pa fè. Non, non, non. Oh. Pa fè m. Men vwazen yo konn ap gade m. Sa m fè pou vwazen yo? Men vwazen yo konn ap gade m la. Fè vit. E ou m ap tann anndan. Fè vit avèk sa yo. Ou gen lòt travay pou al fè anndan. Menm chodyè yo poko foubi. Fè vit. Gade figi l. Non, fè m fèmen l. Fè m fèmen l. Fèmen l, fèmen l sou mwen. Fè m fèmen l. Silvouplè, fèmen l, fèmen l. Silvouplè, fèmen l. Bo pye m anvan. Kounye a ou pral pran. Bo pye m anvan. Kounye a ou pral pran pou lage sou Facebook, pa vre? Menm si m te lage l. Tande m tande moun ap sove pou al Mexico. Menm e lè w ap rete w p ap fou pa. Gade figi l. Ha sa bon. Ha ha, ou manman k fò. Bon, ou wè mwen menm nan relasyon pa m nan gen de bagay m entèdi. Paske mwen m pa renmen moun fou, m pa pran pa moun fou. Ok? Afè bay ou nan relasyon avè m, w ap grate sousi w pou pyese la kreyon desen an nada. Cheve w nan tèt ou byen long, ou koupe l, apre sa pou al nwi fès mwen pou m ba w kòb pou achte fo cheve met nan tèt ou. Yèswa gen yon zanmi m ki di l wè w devan machin yon granmoun sou Dèlma. Wi, se avèk granmoun ki rele Jowèl la m te ye. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Pa di m s on jalouzi w ap fè la a non. Non, se pa jalouzi m ap fè non. Enben sa w ap fè a pa fè l. Dayè lè l t ap koze avè m, m te di w sa, ou te di m li gen kòb kale tèt li. M te di w kale tèt li, m pa t di w pou w te plimen avè l non. Lè machin ou te gen pwoblèm m te ba w 25 mil goud la, kote w panse m te jwenn li? Telefòn m te ba ou lè fèt ou a, kote w panse m te jwenn li? Enben jan w ap pale a la, ou plimen avè l? Heheheh! Enben gen egare ankò? Of course m plimen avè l! M te gentan konnen s on pa bon ye, pa bon ye wi. M te gentan konnen s on visye w ye tou wi. Se pou pran a fò pwès. Lontan, lè w bezwen yon mennaj, ou ka annik sot deyò baryè a la, w al achte yon bagay la, ou jwenn yon mennaj. Kounya, an 2021 sa, si w bezwen yon nèg, fò w monte lamontay, fò w al nan jèn, fò w fè 7 tou chalòm. Tèlman nèg yo vin ra. Sa k pase? M ta renmen konnen. Sa k pase? Gason yo gon mòd kounya, lè w ap sòti ou di cheri m ap sòti wi, li jis di ok. Èske nou konn poukisa l fè sa? Se jis pou n pa mande l lè l pral sòti a tou pa l la. Enben cheri, ou twonpe w. Paske jou w pral di m w ap sòti a, mwen menm m ap di w ki kote w prale, a ki lè w ap deplase lakay ou, a ki lè w ap antre. A kiyès w ap ye? Ki jan de sòti? Èske se fèt? Èske se. Ou konprann? E s'il le faut menm ka entèdi sa nèt wi. M jis di w p ap sòti non. Èske w te konnen ou te mèt bèl kou lalin ak solèy? Depi w malelve gason pa bezwen w, lakay manman w a papa w ap rete, alò si manman w a papa w ap rive sipòte w. Donk, chanje atitid ou jèn fi. Enfimyè w ye? Wi, kijan w fè konn sa? Paske pou jan m wè w sot byen pran swen m la. E vre? E anestezis ou ye ou menm? Kijan w fè konn sa? Paske m pa t santi anyen. Ti Flò! Cheri doudou. Kòmsi m remake m wè w gwosi. Ah bon? Ou remake ou wè m gwosi? Men wi. Oh. Men mwen fè yon konsta tou. Kòmsi m remake m wè dan w vin pi long. Mezanmi sè m pa di w anyen pou detrese bò tèt mwen non. Non, m pap detrese bò tèt ou chouchou. Se yon konsta, ou konprann? Mwen menm m konn ki rezon ki fè m gwosi a. M konnen. Paske m pase plis tan m nan manje ke m fouye dan m nan sa k pa gade m. Ou menm m ta renmen konnen sa k fè dan w vin pi long konsa. Oh makomè ann ale non ann kite sa pou l pa fè zen ann kite sa la tande sè mwen n ap kite sa la. Ok. Zanmi, kot sa timoun nan la moun nan soti? N ap kite sa. N ap kite sa. Wi, n ap kite sa. Moun nan gentan soti pou l detrese ti kouri a nan tèt ou. Oh, yon jwèt ou pa ka fè avèk yon moun. Moun yo frajil papa.